Nou gen demwazèl sa ki pran pòz li gen yon jenou fè mal pandan mesye sa ap ede li. Nou pral fè w wè kisa ki pase. Pafwa pandan w ap rann moun sèvis, e se sa k toujou fè nou viktim. An nou swiv mesye a mete l sou do l. Mesye a pote l, an nou swiv epi l ap di mesye a men kote pou w fè, tandiske ou pral wè kote l pral fè mesye a mennen l e kisa ki pral rive mesye a. An nou swiv mesye ap kouri avè l, se li k ap di mesye fè la, fè la, fè la. Epi lè l rive nan andwa sa, bandi rale zam sou li. Sa vle di se yon andwa banditism fi a mennen ebyen misye. Ebyen lè fi a rive, li fin enjoy li, kè l kontan. Epi mesye a menm rete de men anlè. Mesye yo menm menm ap bay mesye a presyon. Medam e mesye, pafwa lavi sa w wè la, wi ou dwe rann moun sèvis, men fò w fè anpil atansyon paske lèzòm mechan. E ta sanble dam nan se travay li, se wòl li. E ann wè, mentnan li sòti ankò, li deplase. Kòmsi l al a la rechèch. Li di mesye sa, li malad nan pye, èske w ka ede l? An nou swiv. Kisa k pase pandan mesye ap pyete avè l, ap ede li? Epi yo rale zam sou li ankò, menm bagay. Medam e mesye, pafwa lavi sa tèlman konplike, se kòmsi w pa ta dwe rann moun sèvis, men pa neglije fè sa. Paske rekonpans ou pa isiba, rekonpans ou se nan men Bondye ke li ye. Paske n ap sèvi yon bon Bondye, yon Bondye ki konn aji, yon Bondye ki bon, ki pa janm gade moun sou laparans. Men se sa ki fè m pral fè w wè kisa ki pase nan videyo sa. Pandan demwazèl la menm li santi li fè yon bon travay, epi mesye yo ap pale avèk moun ke dam nan, riz dam nan kidnape pou mennen ba yo. An nou swiv, li fè mesye, yo fè, sa vle di misye rive sou de pye l. Ebyen, yo rale zam sou li, y ap pale ansanm avèk li. Epi misye di, a mesye, poukisa nou fè m sa? Epi misye pouse zam nan. Epi yo rale zam yo baw, misye disparèt. Mentnan lè misye fin disparèt, ou pral swiv nan videyo sa kisa k pase mesye yo. Nou gen mesye sa yo, mentnan k ap pran kalòt, yon seri de kalòt. Pa gen moun ki konn kote kalòt sa yo ap sòti. Medam e mesye, sa li reyèl. Abòne, pataje videyo sa avèk yon zanmi. E se sèl fason ou kapab ede nou rete konekte. E ti dam nan ki entèlijan, li pran lari epi l rankontre avèk pwofèt Salas. E li mande lapriyè. Gen de sitiyasyon ke w twouve w, gen de pyèj ke w rantre ladan l, si w vle sòti ou pa ka sòti konsa konsa. Se yon moun ki konekte avèk Lesenyè pou chèche, pou mande, ki kapab fè yon bagay pou ou. Men demwazèl la kòmanse pran kalòt pa li tou. An nou swiv, an nou swiv, medam e mesye, pafwa lavi a e konsa li, sa w fè, se li w wè, si w seme lamechanste, w ap rekòlte lamechanste, si w seme latanpèt, w ap rekòlte latanpèt. Renmen videyo sa, se sèl fason w kapab.